Yo, sa bon, yo, an palan de sa, men, e pa koupe cheve w, men, se pa kon makak. Yo, pa pale ake m, men. Ou pa fò yo sanble avè m. Tande, pèp ayisyen nou pral kriye. Otrè jou yo kenbe m nan bwa kale. Ou mèt kaka, yo kenbe m nan bwa kale. E pou la? Yo koupe men goch. Yo koupe men goch mwen. Yo boukannen m, yo kangrennen m, yo lage blòk sou tèt mwen bagay. E pou la toujou? Monchè m kouri. Tande la m ap wè ti nèg la. Yo, an palan de sa, w toujou sou blag. Ban m ba w bagay ki pi serye. Ou konn madanm a Claude? An, sa k te vòlò sitwon an? Egzakteman. Sa manzè pa bon, yo. Manzè dous. Konsa manzè te dous. Kijan w fè konnen? Si m di w dous paske m goute l. Manman! Yo, fuck! Yo, manzè! Sa m renmen an, manzè rete se tou fèm papi. Tou fèm papi. Se pa sèl bagay m mete ajenou m mande w padon. Jan Claude djab. Claude, si Claude kòman fè djab la? An men madanm ay dous papa. An men pi djab pase. An men ok, ban m moutre w sa pi bon. Wè la m pral de mouton fanm nan ap rele m papi. Ki bagay Claude sa? An men Claude pran kou. Di, an men rele anmwe ok di k ap domine. Ban m rele fanm nan. La. Alo manmi. Alo manmi de what? What the fuck manmi? Kiyès ou ye? Alo? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye mon brother? M ka pale ak Jocelyne silvouplè? Jocelyne? Nan ki kokonday ou ye ansanm avèk Jocelyne? Non pa m se Kimi. Kimi? Kimi ou siw se Kimi? Ah ok silvouplè ou mèt di se Kimi k tap mande pou li. Ok Jim m konn se ou menm menm kap pale a. Wap di wap di se Kimi m konn se ou menm menm kap pale a. Wè, wè pita, map fè bwa kale a lage nan moudaw. Humm.